Kesyon 8, Èske sa rive w bo avèk yon etranje deja san w pa nan relasyon avè l? Kijan Jodi a Sak pase YouTube, jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se kesyon repons. Mwen te poze kesyon sou Facebook epi anpil moun te reponn, te poze m kesyon. M te di kisa nou ta renmen wè nan videyo. M wè sou YouTube la nou pa poze kesyon. M ta renmen nou poze kesyon e di m sa nou ta renmen wè ok. M ta renmen chak moun di m sa yo ta renmen wè pou pwochen videyo a ok. E m ap kòmanse a di tout moun mèsi ki abòne avèk chanèl la, ki pataje you know, mèsi bokou. E mwen di e si ou poko fè sa mwen m ap mande w pou w ka fè sa pou mwen la kounya la pou pa bliye, pa bliye abòne e renmen paj la, pataje epi kòmante. Ebyen ok, mèsi. E so, m kwè m genyen 15 15 kesyon la. M pa kwè m ap reponn tout non, men m ap wè sa m ka reponn pou nou, ok? Premye kesyon an di, e ki matyè ou te pi kreten ladan l e ki matyè ou te pi fò ladan l lè w te nan segondè? Ki matyè mwen te pi kreten ladan l, ki matyè mwen te pi fò ladan l lè m te nan segondè? Matyè mwen te pi renmen se te matematik e mwen toujou renmen l. E matyè ke mwen te kreten ladan l, e e pa kreten non, m pa t renmen, ok, m pa t renmen l, but se fransè. M pa renmen li, but kounya la m li plizoumwen kounya la. But m pa t renmen li, so m pa t renmen fransè, bagay ap fè gwo lekti pou ap li. But m renmen gramè, gramè, m renmen gramè anpil. Men bagay fè lekti, m pa renmen sa. Ok? Ok. Dezyèm kesyon se ki de bagay ou rayi plis fè lè moun fè w an jeneral? Ki de bagay ou rayi moun fè w plis an jeneral? Ki de bagay ou rayi moun fè w plis an jeneral? M rayi moun bay manti sou mwen. M rayi lè moun reveye m lè m ap dòmi. Ok? M rayi lè moun fè manti sou mwen, m rayi lè moun leve m lè m ap dòmi. Kòman ou menm ak mennaj ou te fè rankontre? M ap kite kesyon sa pou lè li vini, m p ap reponn kesyon sa. Kesyon 4, Kisa w pi renmen nan fans k ap swiv ou yo kounya la? Kisa m pi renmen nan moun k ap swiv mwen la kounya la? Ahh, kisa m, yo onèt avè m. M ka di nou menm nou onèt avè mwen. E, yeah, nou onèt avè m. M renmen nou anpil, ok? Ahh. Èske w gen yon ide de kòman w ap rele pitit ou deja? Si wi, sou kisa non an ap baze? M pa gen yon ide kòman m ap rele pitit mwen. M poko gen yon ide. M pa vle nou vòlè non an. Ah! Vre, e pa vre. Ok, m p ap ban nou non an, but m ka di konsa li fè pati de la nati, you know, bagay Bondye kreye, ok? Bagay Bondye kreye, ok? Kesyon 6. Ki manje ou pi renmen depi ou te tou piti e ou toujou renmen l? Ah! Bèl kesyon. Oh, ok. Lè m te piti, m te renmen patat anpil e mwen toujou renmen patat. Patat a lèt, patat a ze. M pa twò renmen ze fri non, but kèk lè m manje patat a ze. Kesyon 7. Dekri mennaj ou ak yon mo presye ke w wè ki sanble avè l. Yon mo. Saj. Yeah, li saj anpil. Li vrèman saj. Anpil, anpil, anpil. L avè m, sa vle di li saj. M pa tankou l. M pa tankou l. M pa tankou l. Li vrèman saj. Li vrèman afektye. Mwen afektye tou. Li vrèman afektye. E li gen anpil lòt bagay. Li gen anpil bon bagay lakay li. Se sa k fè m renmen l. Ki jan de kesyon sa ye la menm? Èske m bo ansanm avèk yon moun m pa t nan relasyon ansanm avè l? Wi. Wi, kesyon an, repons lan se wi. E gon ti gason, isit yo rele date, I don't know, lè Ayiti yon moun ap pale ansanm avè w, yon moun ap koutize ansanm avè w, you know. Epi, ou gon ti, you know, ou gon ti bagay pou moun nan, but ou poko reponn moun nan. Enben, yeah, se nan sa m te jwenn mwen. Men mwen avè moun nan pa t renmen ankò. Yeah, sèl bo nou te bo, pa t fè anyen, pa t gen lòt bagay ki te fèt, ok? Epi sa te rive yon sèl fwa. Li pa te rive plizyè fwa, yon sèl fwa. Sa te rive. E, yeah, yon sèl fwa sa fèt. E, èske mennaj ou mete w nan pozisyon ou kriye deja nan relasyon nou? Wi! Wi, wi, gon lè li te fè m kriye, li kriye tou, wi. Li se yon moun ki gen kè sansib, depi l wè m ap kriye, l ap kriye tou. Men wi, li mete m nan pozisyon, mwen kriye deja. Ok? Kesyon 11. Si w ta bay ti jèn yo yon konsèy, ki kesyon, si w ta bay jèn, ti jèn yo yon konsèy, ki konsèy li t ap ye? Ok! Kesyon 11. Konsèy, mwen, m se yon moun ki renmen bay konsèy, m pa konnen sa konsèy. Ok. So, konsèy m te ka ba yo, rete lekòl, respekte paran w, pa derespekte pwofesè. Yep. Ki pwovèb kreyòl ou renmen e ou ka esplike? Bouch granmoun santi, pawòl yo pa janm santi. Li vrèman, li verite wi. Paske, like, yo konn di yon bagay, pa fè sa, pa manyen tèl bagay, tèl bagay ka fèt. But nou pa konn tande, n ap fè sa n ap fè a, se li n ap okipe. Epi nou toujou jwenn, like, nou jwenn defèt nan sa n ap fè. Kesyon 14, avan dènye kesyon. Se 15 kesyon, kesyon 14. Kòman w te santi w lè w te rankontre mennaj ou an pou la premyè fwa, kòm m konnen nou p ap viv menm kote? M te santi like Jezikri desann sou latè. Yeah! Tankou Jezi te desann sou latè. M te vrèman kontan wè l. Nou te konn toujou ap pale nan telefòn, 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 epi kounye a la pou wè moun nan bò kote w. Mwen menm ki t al wè l wi. M t al wè l avan. Apre sa, m pa janm tounen ankò, e li menm ki toujou vin wè. Akoz m travay bagay sa yo. I mean, yeah, li travay tou, but, you know. Kesyon 15. Èske ou ka di m an rezime kòman w jere relasyon long distans ou menm avèk mennaj ou? M p ap reponn kesyon sa tou, m ap kite l pou lè l vini pou nou ka reponn kesyon sa yo ansanm. Ok, ban m reponn yon lòt kesyon ankò ki di, Ki pi gwo fawouch yo fè sou ou lè w te Ayiti ou toujou sonje jiskaprezan? Pi gwo fawouch m sonje jiska prezan, se, ok, se yon lè m ap sot lekòl. M te tou piti. M te ka like nan 6 or, I mean, 6 an oubyen 7 an. Pandan m ap sot lekòl, epi gen lòt de gran demwazèl ki te nan wout lan tou, you know, nou toujou ale lekòl ansanm, e lè w timoun, yo pa kite w mache pou kont ou, toujou gen yon moun ki pi gran, yon moun ki yon ti jan gran. Kounye a la, e pandan nou nan wout la, y ap pale, y ap pale, se te nou twa, y ap pale, y ap pale, y ap pale, y ap pale. Epi, yo pa janm ban m pale. Kounye a la, lè m wè yo pa janm ban m pale, epi m di konsa, oh, m gen yon bagay pou m di, m gen yon bagay pou m di, epi yo still ap pale toujou. M gen yon bagay pou m di, m gen yon bagay pou m di, yo still ap pale toujou. Epi, lè yo fini, yo fè yon ti pe, yo di, wi, ou te gen yon bagay pou te di, wi. Kounye a la, m di konsa, wi, yè swa, pandan m chita deyò ansanm avèk manman, m wè grenn a Bondye kale tou wouj ap pise sou nou. Wouy! Mezanmi, depi lè sa, yo rele m grenn a Bondye kale tou wouj. M mèt ale Ayiti kounye a, w ap jwenn anpil moun k ap rele m grenn a Bondye kale tou wouj. Grenn a Bondye kale tou wouj. Oh my God! Ok, se la m mete fen. Pa bliye renmen paj lan, pa bliye pataje li, pa bliye envite zanmi w. M ap pale an moun Okap la wi. Pa bliye envite zanmi w, fanmi w, e yo p ap regrèt sa. Pa bliye nou gen yon giveaway also, nou gen yon prim nou pral bay. Li ka se ou menm, li ka se moun ou envite a ki genyen. So, pa bliye e fè sa pou mwen, e lè nou rive a 500 abòne, m ap bay e prim nan. Sa vle di nou p ap regrèt sa pyès. N ap rewè, n ap rewè lòt semèn, nan yon lòt pi bèl videyo ankò. Pa bliye di m kisa nou ta renmen wè semèn pwochèn. Si nou pa di m sa nou ta renmen wè, m p ap poste anyen. Èske n konprann? Sa vle di fò nou di sa nou ta renmen wè, epi mwen menm pou m ka fè videyo a. Èske nou konprann? Yeah, m kwè nou konprann. Ebyen, ok, m ap wè nou ankò. Bye!